dosye sa a de polisye ki jisteman nan izolman nan enspeksyon jeneral. M pale avèk youn ladan yo. M pale ak youn ladan yo, epi m di misye ki sa k pase. Ok? E misye di m, li eksplike m yon bagay. Guy, ban m pèmèt moun yo tande voice sa a. Polisye a voye l bon mwen. M tande l. E l di m, Romanes, sa w tande a, se sa. Men gen plizyè moun, jisteman, genyen plizyè moun, gen plizyè polisye ki nan izolman. E ta sanble gen yo te kenbe, y arete. Genyen ladan yo. Genyen ladan yo ki ta sanble ap libere, men genyen tou y ap kenbe. Lè m te mande polisye a sa bagay la ye, ki sa k pase, li te di m, ou mèt tande voice sa, sa w tande a, se sa e se konsa l ye. Kenbe bagay toujou di m, ban m fè n tande voice la, zanmi oditè, m ap tounen nan kèk minit. Monchè, ban m eksplike w kòman bagay la ye. Afè y ap di w ke yo kase kay batonye a. Paske se mwen menm ki. Ye Delta, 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 sa k ap fèt? Monchè, ban m eksplike w kòman bagay la ye. Afè y ap di w ke yo kase kay batonye a. Paske se mwen menm ki travay, mwen menm ki pou eksplike w, mwen menm ki nan ka. Wè aktyèlman m ap pale avè w la la, m wè nèg yo pran m, yo mete m nan izòlman, mwen pa konn poukisa. Ebyen, kisa afè a ye? Se polisye udmo yo voye al kanpe devan lakay batonye a. Polisye yo pa konnen kay la. Mwen menm mwen travay samdi ki te 29 avèk dimanch 30 out 2020. Nan samdi, mwen nan baz udmo. Baz udmo deplwaye m a 9 è 30 PM samdi. Pandan mesye deplwaye m nan, yo di m konsa al kanpe devan kay batonye a. Kounye a, m di OG a konsa, a, m pa konn kay batonye a non. Ti nèg andeyò m ye, m pa konn zòn sa yo. Li di m depi m rive Pèleren 5, m ap mande, m ap jwenn. Lè m ale, M kite pozisyon an. Mwen mande, m jwenn yon bakòp Nissan Kicks, m mande. Mesye yo di m yo pa konnen. Bakòp Nissan Kicks PV a, yo pa konnen. Lè m monte pli wo, mwen jwenn yon pwen fiks Simo. Simo yo di m yo pa konnen. Mwen rele OJ a. Mwen di OJ a konsa, a, m mande nèg PV yo nan Kicks la, yo di m yo pa konnen, m mande Simo yo pa konnen, pa gen lòt moun ki vle montre nou kay. Li di m desann nan komisarya a, al fè nèg PV yo montre w pozisyon an. M desann nan komisarya PV a. Lè m desann nan komisarya PV a, m jwenn yon enspektè ki responsab kominikasyon ki t ap travay se swa la. Enspektè a di m konsa ke l ap fè kontak pou mwen. L ap fè kontak, l ap fè kontak. Apre l di m al jwenn mesye Kicks yo, mesye Kicks yo ap montre m pozisyon. Lè m retounen Pèleren 5, lè sa l gentan dizè diswa. Mesye Kicks yo di m yo pa konn bagay konsa. Yo di m yo pa konn pozisyon an. Kounye a la, mwen rele OG a ankò. OG a di m konsa, si mesye yo pa montre m pozisyon an, si m pa jwenn pozisyon an, mwen mèt 10 12. Mwen 10 12, mwen rete dèyè get nèg Simo yo. Onzè diswa pase, minui pase, inè di maten pase, m ap tann. A dezè AM, mwen wè 3 enspektè divizyonè vin kote m nan yon Chevrolet lapolis PV. Yo vini, yo pran m, y al montre m pozisyon an. Yo montre m pozisyon an, mwen pozisyone m devan kay batonye a. Dimanch a dezè AM, dimanch 30 out 2020. Lè m pozisyone m nan, mwen pa deplase. Mwen fè 2 jou travay mwen samdi swa, m potko konn kay la. Mwen jwenn kay la nan dimanch a dezè. Mwen fè dimanch swa. Nan lendi maten, m remèt chaj. Mwen remèt chaj a lòt gwoup ki vin leve m nan. Lendi, m bay chaj. Madi, mwen lakay mwen. Se aprè m ap tande nan medya. Yo di ke yo vandalize kay batonye a, mwen pa konn anyen, paske m te fè jou travay mwen yo, m te fin travay. Apre, se tande m ap tande, yo di m bakòp la te deplase, l al fè gaz. Jou pa m nan m t ap travay la, machin nan te gen gaz, m pa t al fè gaz. Epi te gen yon seri de polisye yo te kenbe nan izòlman, yo te di tèl bakòp pou tèl bakòp paske se polisye sa yo ki te al fè gaz, mwen menm m pa t al fè gaz. Kòman fè kounye a yo pran polisye sa yo, yo libere yo, epi mwen menm yo pran m, yo mete m nan izòlman? M pa konn bagay konsa. Paske apre sèn de krim nan, sèn nan te rete vid. Sèn nan fè vandredi swa, li lib, pa gen polisye sur plas. Samdi maten, li lib, samdi swa, li lib. Sèn nan te lib. Mwen menm, mwen kòmanse travay nan devan kay Batona a apati de 2 zè di maten nan dimanch. 2 zè di maten, dimanch ki te 30 out. Kounye a la a, lè m rive, e pa relèv mwen te al fè, e pa moun mwen te al ranplase. Lè m rive, m pa t jwenn pyès bakòp, m pa t jwenn pyès polisye. Kounye a, si w pran m ou mete m nan gadavi, kounye a, moun mwen te al ranplase nan vandredi swa oubyen samdi swa, jou m pa t travay jou sa yo. Se pou di m kiyès yo te ye kounye a, ki polisye m t al ranplase, m pa t al fè relèv. Se mwen menm ki premye parèt kòm polisye udmo sou sèn nan. Se sa. Mèsi bokou. Mèsi bokou. M pale avèk yon polisye. E pa polisye sa non m pale a. A yon lòt polisye. Men l di m sa voice la di a, dayè li voye l ban mwen tou. M di l m tande yon voice k ap eksplike, li di m efektivman voice sa, li di si w genyen l deja, bon m pa bezwen ba ou, m ta pral voye l pou ou. Se egzakteman sa. Ekip moun sa li di m, yo fin travay y ale yo menm. Si yo fin travay y ale, gen yon ekip lòt moun ki vini. Mentnan, kote aksyon, nan lè aksyon an pase a, èske se pandan y ap travay? M panse gen de bagay tou nou pran twò alalijè. Alò, ou imajine w, yon krim konsa fèt, Leta bay konferans pou di yo jisteman ap sekirize lye krim nan pou yo pa siye li. Se konsa yo rele yon polisye voye l al anlè a? Se konsa yo rele l pou di l al kanpe devan kay la? M pa konprann sa. M pa konprann sa. Franchman m pa konprann sa. Alò ou imajine w sa, yon krim konsa fèt, yon espas ki ta dwe hotman sekirize, gade avèk ki lejète pou rele yon polisye pou di l al anwo a. Li di w li pa konn kay la, gade kòman ou di l al jwenn moun fè yo moutre l li. Nenpòt moun te ka viktim anwo ta wi. Polisye sa te ka viktim wi. A byen si polisye sa ka wi. Ok. Polisye sa te ka viktim. Paske sa k pase nan kesyon an, pa fè aske moun ki viktim deja yo pase kòm bouwo. En en. Li pap bon. Fòk moun ki viktim deja yo pa pase kòm bouwo. Si nèg yo deja ap travay nan yon enstitisyon ki pap ba yo akonpanyeman, ki pap byen trete yo. M pa dakò yo ta fin travay. Nou konn sa k fèt la byen pwòp. Nou konnen. A! Nou konnen. Kounye a nèg sa yo podyab vye malere sa yo. E yo menm nou pran met nan izolman. E sa k anraje nan kesyon an, m aprann gen plizyè yo te pran, gen yo libere. A wi. E Enfòmasyon m dispoze fè ke yo pral fè jij de pè tande yo, sa k pou libere ap libere, sa k pou jisteman kenbe ap kenbe. Se te anviwon 7 nèg. Men m pa kwè gen 7 nèg non nan izolman. Non. M pa kwè gen 7 nèg non. Oke? M pa kwè gen 7 nèg anba. M pa kwè gen 7 nèg anba. M panse li enpòtan pou Leta, pou lapolis asime responsablite l. Gen de nivo dosye a ye, dilatwa k ap fèt, divèsyon k ap fèt la, w ap toujou bezwen de moun ki pase kòm fizib. A, m pa ta swete polisye yo k fizib la. Non! En en. M pa ta swete se polisye yo k fizib la. Se moun sa yo ye, de moun ki sot menm kote avè m, vye moun andeyò, bagay atè plat, moun ki sot nan lamas. M pa ta swete se yo k fizib la. Ban m pran lari a non. Avèk mwen an liy Banat Daniel. Banat, nou pral gade kòman sitiyasyon an ye la. Ki kote Banat twouve l li menm? Kote Alix ye? Kote Jean Philippe Masséan ye? Nou pral gade sa zanmi oditè. Nou nan lari a la, Rousseau Ezechiel, nou pati. Oke? Nou pati. Avèk mwen an liy, Banat Daniel pou m al gade kouman sitiyasyon an ye. Banat, ki nouvèl? Kite m salye w Romanes, kite m salye egalman tout oditè Radyo Mega yo. Sou fè bouch fè yo. Ebyen, pou kouwè li la, nou retwouve n anba vyadik la, Kafou Ayewopò, nan Kafou Rezistans lan, se la nou retwouve nou. An nou rapid fè, ebyen, fotografi, ebyen, kote nou ye an. Deja, nou poko remake manm STNH yo, yo menm sitou ki te bay randevou anba vyadik la, ebyen, yo menm ki poko prezan la, nou poko remake okenn manm STNH 17 lan. Men genyen deja yon cha blende ki deja pran pozisyon nan ang ki pou mennen w Gérald Bataille. Genyen tou yon patwouy, oubyen yon brigad dentèvansyon, sa nou rele BI an, ki prezan, ki imatrikile 1-009 27, ki prezan la tou. Transpò an komen an deja, li menm li kontinye ap fonksyone nan moman n ap pale a. Transpò an komen an kontinye ap fèt, tankou w ap jwenn machin ki prale Nazon, w ap jwenn tou machin ki pral nan diferan direksyon yo. Men sa pa anpeche deja gen plizyè dizèn militan anba vyadik la. Gen, se kounya, kounya la menm yon machin SPNH la ap rive la, e Romanes, genyen kounya menm yon machin ki make SPNH ki ap rive la, ki matrikile 1-00602. Se kounya yon BI ki make SPNH, ki imatrikile 1-00602 ki ap rive kouwè l ye la, nan moman n ap pale a. Men jan m t ap di w la, sa pa anpeche plizyè militan, yo menm yo deja ap chofe anba vyadik la. Yo deja ap chofe anba vyadik Kafou Ayewopò, tankou nou remake militan Fòs Kanapevè, nou remake militan Fòs la, nou remake tou militan ki soti nan zòn sant Doya Kazou, nou remake tou militan ki soti nan ekip Kilik lan ki prezan la. Kidonk deja genyen plizyè òganizasyon ki la, òganizasyon militan prezan, gen la tou kèk manm SNH la ki deja prezan pandan n ap pale a la, ki apèn rive, e gen plizyè nan yo ki la. Ann eseye pale ak kèk nan yo non. Kòm mwen an inifòm, se kanmenm manm SNH, se sa? E mwen pa nan komite a non, men mwen se yon polisye ki adere avèk sendika polis nasyonal la. Jodi a la nou nan Kafou Rezistans kote ke nou rasanble pou n fè tande vwa nou e kote ke yon ensekirite ki ap vale teren, menm moun ki nou te kapab di ki wo plase, ki byen chita, ki travay tout vi yo e pou yo reyisi lavi yo, yo pa an sekirite. E yo kote nou menm polisye, nou tonbe pi mal pase chen bò lari. E jodi a la, nou nan Kafou Rezistans pou n di non, nou pa kapab ankò, non, e ensekirite sa twòp pou popilasyon ayisyèn nan, e nou vle pou sa chanje, e depi gen volonte fòk sa chanje. M wè nou diferan fwa sa, nou pa mete kagoul, nou pa gen mouchwa, jan n konn fè l otrefwa lè n sòti. Sa ki fè jodi a, nou bare vizaj nou. E fò w pa bliye, nan lè w ap kòmanse yon mouvman ki pa t janm te gen plas li, w ap toujou jwenn moun ki te fè parèt tèt yo. E menm jan tou, pandan w di gen moun ki te konn ap bare a, nan menm mouvman sa tou, gen moun ki pa t janm bare figi. Paske yo konnen sa yo t ap fè a se yon mouvman ki legal, ke konstitisyon an li menm li rekonèt li, e ke se chak grenn moun ki fè pati de enstitisyon ki estime ke yo bezwen yon meyè kondisyon de vi pou yo parèt tèt yo, pou yo di sa yo bezwen e pou Leta li menm pran responsablite. Prensipal revandikasyon yo? Revandikasyon yo pa chanje, e pou m pa di gen ki ajoute, paske nou wè pèsekisyon ki mete pye nan batay la, kote ke gen pòtpawòl sendika nèg yo revoke ilegalman, kote ke yo di ke se paske li te lanse dè pwopo kont ansyen minis jistis la ki fè ke li jwenn revokasyon l. Men imajine w si ou revoke yon moun poutèt yon moun ki pa la ankò, bon sa se yon revokasyon fantom li ye, byen antandi. Paske ou pa ka revoke yon moun ki te gen pwoblèm ak yon moun ki te okipe yon plas e jounen jodi a ki pa la ankò. Wi, avèk chak sòti nou, nou toujou wè Fantom 509 ki akonpanye nou. Jodi a Fantom nan ap avè nou? E èske m ka di Fantom ap avèk nou paske mwen m pa gen jan moun yo konn di a, mwen pa gen zye pou m ka wè Fantom. E se si ke tout sa ki pa kont nou kapab akonpanye nou. Men e Fantom, je m poko janm kwaze ak Fantom. E m panse tout polisye ki sanse konsène nan batay la kapab akonpanye nou. Radio Mega. Pakou a li pa chanje e n ap rasanble la e talè a nou pral bay itinerè yo. Vwala, e Romanes, se egzakteman yon polisye ki an nou t ap pale avè l. Nou pral gade la. Di ke yo ka vin pran machin nan men nou, kès sa vle di? Di nou poukisa yo lanse alèt dèyè machin sa a? Poukisa? Anben, nan kad represyon sendikal. Se represyon sendika y ap fè kont SPNH la. Yo pa vle respekte konvansyon 87 la sou dwa sendikal. Yo pa vle respekte konvansyon 98 la sou asosyasyon, negosyasyon kolektif, e ke nou menm nou prè la, y ap fè represyon sou nou, n ap reziste, e laviktwa se pou moun k ap batay li ye. Vwala, Romanes, nou t ap pale avèk kowòdonatè SPNH la, e jan m di w la, gen plizyè nan yo ki deja rive la, ki deja rive la, plizyè polisye an inifòm, e avèk diferan inifòm, Romanes, e plizyè polisye tou avèk manch kout, nou poko wè manch long, jan sa konn ye. Ki gwo koze! Li nan men yo, Banat, bay yo nan men yo, yo bò ren yo. Wi, yo bò kote yo, yo bò kote yo, li poko nan men. Li poko nan men yo, li bò kote yo. E nan jwi an, bann di tou, genyen Esklav Revòlte ki la, genyen Fòs Dèlma ki la, gen Fòs Kanapevè ki la tou. Kidonk, ansanm òganizasyon ki reponn prezan. E jan m di w tou, m wè ansanm tou mesye ki nan baz Kilik yo ki reponn prezan, Romanès. N ap kite w ale Romanès epi n ap refè kontak o moman opòten. Enben, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, Banat. Rapid, Rousseau, ban m gade èske n ka jwenn Alix Gauthier pou m gade kote l ye li menm, kote Jean Philippe Marcéant yo menm yo twouve yo. M gon bagay m ap fè, m ap fasilite w. M gon bagay m ap fè, m ap fasilite w sa, piske m wè w pa kapab vre. Enhen, m ap fasilite w sa. Rapid, ann gade Rousseau Ezechiel pou m fè kontak avèk Jean Philippe Marcéant. Chache lavi pou retounen an vi fò w fè anpil atansyon. Ou ta tris anpil si w ta resi pase je w nan geto yo. Yon sèl kou tout pwoblèm anvayi n. Menm dlo poul bwè l tou tounen kokayin. Pou rete Lasalin fò gen zam tou. Pou rete Dèlma 2 fò gen zam tou. Pou rete Matisan fò gen zam tou. E pou rete Fòdouwon fò gen zam tou. E chak jou w ap. Mèsi anpil Rousseau Ezechiel. Nou tounen jisteman aprè poz la zanmi oditè. Nou la pou nou depi lari a depi w tande evenman e mega l ye. Ou konprann? Bon mega menm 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 son bagay konsa l ye. Ou konprann? Se bagay mega e bagay konsa l ye Rousseau. Papa. Se yo k ap bay verite e yo pa janm. Depi w tande se evenman, mega m tande papa. Se yo k ap bay verite e yo pa janm di bagay san yo pa verifye l. Mega m tande papa. Gwo radyo a. Trè byen. M tou la, m tou lage la Rousseau, m tou lage nan lari a la. Èske m pral ka pran moun yo tou? Èske m pral ka pran moun yo tou? E jisteman, èske m ap tou pran moun yo la? M mèt tou pran moun yo? Enben nou lage wi. 36, 38 80 98 60. Kraze. Agenò kenbe kòb yo, m pa konn sa l ap fè avè l. Se pou peye Jenèf pou al fè rezistans fas a lapolis ki pral goumen an la. E nou salye tout polisye ki deside. E bagay la pa ka konsa. Paske lè yon leta, lè yon leta ap enpòte, ap favorize dè zam daso, sètadi sa nou rele mitrayèt, bonm, yo pa nan, peyi a pa nan gè, nou pa nan gè sivil. Pwofesè Bolivar! Wi, onorab mwen. Ban mwen 2 minit paske Alix di m katouch koumanse si e chante kafou ayewopò la, m al gade kouman bagay la ye anba. Alix, sa k pase? Bonjou Romanes, ebyen jan w wè bagay la sot dekri la, gen kèlke polisye ki deja rive kafou ayewopò, ebyen gen yon polisye ki gen kèk tan depi li la e li te toujou konn prezan nan manifestasyon polisye yo, ebyen li menm li degene zam li, li menm li kòmanse tire anlè. E gwo koze! Kafou ayewopò, kou kwè l ye la, e te gen kèlke militan ki te la, yo te kanpe sou kote, e machin sendika a, li menm li te kanpe sou kote, te gen yon ti machin patwouy polis nasyonal la ki te la, enben aprè katouch sa yo ki tire a, patwouy la li ale, patwouy la ale, men toujou gen 2 blende, 2 blende ki la, youn sou bò Nazon an, youn sou bò pou desann wout ayewopò a. Men, sa pa anpeche, m kapab di polisye sa li menm, li tire a katouch anlè. Li abiye, Alix? Li an inifòm? Li avèk PGU a, sa m ap pale pantalon kamouflay ble marin nan, epi li gen yon mayo epi badji ki ekzibe, ki epi m kapab di polis nasyonal la ki make PNH epi bòt li, epi l gen jile pabal li sou li. E gwo koze! Ann gade la kounya ou di m gen machin ki deplase se sa? Wi, patwouy la ki te la, te gen 4 polisye krèm e ble ladan l. M kwè li la, patwouy sa li menm, li deplase. Li deplase e machin ki e sendika PNH la li menm li toujou ret la avèk kòdonatè a ladan l, Jean Elder Lundi, li menm toujou rete nan machin nan. Epi polisye sa yo, yo menm y ap eseye fè vire won anba vyadik lan pou kouwè l ye la, sikilasyon an sanse prèske koupe nèt. anba vyadik la. Paske yo kòmanse pran anba vyadik la. Yo kòmanse ogmante tou, Alix, yo de dizèn, plizyè dizèn anba a? Plizyè dizèn ye, plizyè dizèn. Fò m di w, gen plis militan ke polisye la. E gwo koze. Gen plis militan ke polisye la anba vyadik la. Yo kòmanse ap pase, militan yo menm ki ap chante, k ap kreye animasyon. Trè byen. Antouka, Alix, mèsi bokou. N ap kenbe kontak. Toutafè. Alix Gauthier, rapid, m tounen rapid ou sou 46 la. 46 toujou la? Wi, wi, byen si. Wi, wi. E nou zòt, nou pral regwoupe nou talè. Se nan kèk lise nou pral la pou kèk mòso pen a kafe pou kèk edikatè, kèk lise nan kapital la, aprè pou nou kouri pran kèk grenn tou pou nou ale nan anba vyadik la al sipòte polisye sa yo. Sof ke n ap di polisye sa yo ki deja la a, yon ti granmoun blokis, yon polisye li ye tou wi, men blokis la nou kreye anba vyadik la, si yo wè li, pa ba l kou. Pa ba l kou pou mwen, yo ka pouse l fè l ale, men pa ba l kou. E ti granmoun zanmi mwen, tou an inifòm, men pa m gen zam bò kote l. Pa ba l kou mwen. Byen, donk nou ap salye, n ap salye polisye yo, paske li klè, yon peyi, plizyè pò, pò Senmak, pò sesi, pò sela, ap enpòte dè zam daso pa kantite dè milye, la a, se yon gè deklare kont polisye. Polisye yo te dwe kòmanse ouvè zam tou, menm pou yon gè sivil, paske se yon leta ki deklare yo lagè. Lè w pran dè zam daso ki ta mande antrènman kolosal kòm militè pou sèvi avè yo, kounye a ou lage l nan men dè malandren ki toujou sou alkòl yo, sou krak, m pa konnen tout tenten. Donk sa vle di ke lè di w di polisye yo an danje, ou wè polisye yo an danje, ou wè kòman y ap mouri san ou fè ensidan. Donk si polisye pa t dè sanwont, yo te dwe pran lari deja, deklare yon lagè a leta Jovenel vòlò teworis la. Donk nou salye yo e nou di edikatè yo ap bò kote yo e kenbe fèm paske polisye pa ka ap gen pwoblèm kay, ni pwoblèm lamanjay, ni pwoblèm pou edikasyon pitit yo, menm jan ak nou menm edikatè. E Romanes se te yon reyèl plezi e bòn suit pou lemisyon. Mèsi anpil, n ap kontinye aletranje. 305 alo? 305 bonjou. Ou se pran lòt moun. 46 alo? Alo Romanes. Kote w branche nou? Bèlè. Bèlè ann pale. Monchè, m te abite Bèlè, men m aktyèlman la e Chandmas nou ye. Romanes, e mwen menm te m fè yon pwen sou kesyon batonye a. Ou wè jan polisye a pale a, sa vle di ke sa a se yon zak planifye. Si nèg yo ka fè konplo pou yo asasine batonye a, e pa nou menm nan Bèlè nèg yo pa al asasine. Paske w ap gade Romanes, nou gen prèske, nou gen 10 jou la depi asasen sa yo rantre Bèlè. Yo fè tout deblozay sa yo, nou nan lari, nou pa janm jwenn sipò pèsòn. Romanes, mwen gen 9 jou depi n ap dòmi a la bèl etwal, Romanes, sou Chandmas sa. Nou pa janm jwenn asistans moun, n ap soufri, nou pa gen moun ki janm di anyen pou nou, Romanes. Kòm, Romanes, emisyon sa, lè sa rezève a lè pèp la. Se sa w toujou di, Romanes, ban m pase fistrasyon m, paske mwen menm m pa kapab ankò. M gen 2 pitit avè madam nan. Se pa de jistès nou sove avè yo, mèt la. M se yon bòs mason, m fè m ap travay, m antre lakay mwen. Samdi swa, dimanch, bagay eklate, nou pa sove anyen. Timoun yo soti a rad sou yo, pye atè. N ap viv nan yon sitiyasyon difisil, Romanes. Aktyèlman la, m nan sitiyasyon paske m pa ka chache kote Pòtoprens pou m rete ankò. Fò m jwenn yon. Alo? Wi, fò m jwenn yon kote pou m ale, Romanes, paske n ap soufri. Romanes, e mwen bezwen sipò yon moun pou ede m jwenn kòb pou m ale andeyò, paske se moun andeyò m ye, m pa ka pran sa ankò Pòtoprens, Romanes. Telefòn mwen 36 94 65 26. Si gon moun k ap tande k ka ede m sove vi m, paske m pa t mouri pa bal, pitit yo pa t mouri pa bal, madanm nan pa t mouri pa bal, m pa ka kite lafen avèk move tretman nan lari an pou m mouri. Mezanmi, ede m pou m ale an pwovens. Telefòn nan ankò se 36 94 36 65. Mèsi. Mèsi bokou. N ap kontinye pran moun yo. N ap kontinye. M salye Cicéron Gilbert. Cicéron Gilbert, nou salye w frè m. Kote m ye ou se an Ayiti? 46 alo? Wi, alo. Kote w branche nou? Monchè, m nan Dèlma la. Dèlma, m salye w, ann pale. Monchè, ou konn sa k rive m la a? Se yon polisye la a, polisye la genlè se kèk phtk li ye. Monchè, gen 10 nèg ki kouri dèyè l la. Polisye la voye rale rad li, li voye l jete la, epi tounen l ap kouri la a. Kòman w di? Yon polisye, men genlè yo di polis la e pnh, yo konnen menm mesye, genlè mesye alye Babekyou a yo. Misye retire chemiz li la, l kouri lage l atè pou l kouri toutouni wi. Ki kote? Dèlma, Dèlma 12. An, misye son polisye? Yon polisye misye ye. Enhen, sa k pase li? Mesye, li genlè, yo genlè rekonèt li kòm nèg alye Babekyou yo. Bon, mwen genlè se sa moun pa byen ke li ye, lè yo pati dèyè l la, misye oblije kouri la, al retire chemiz lage atè, men chemiz lan nan men vakabon, y ap dechire l la. Mèsi bokou. M pa pale fò non, frè m, m pa pale fò non, m ale kote yo wè m, kote m ye a papa. Ah bon, mèsi bokou. N ap kontinye moun aletranje. 305, alo? Alo. Wi, kote w branche nou? New York mwen ye la. M salye tout moun New York, ann pale. Ok. Ou ma se pou sa m rele w la. Ah. Ou wè. Ou wè tout manifestasyon peyi lak pandan yon nonm de tan ou wè Jovenel, Jovenel pa ale. W ap tande m? M ap tande w mèt. Ok. Ou wè lè Aristide deyò an 80, an 91, 27, 29 septanm 91, lè lame Dayiti ba l koudeta avèk frap. Nou kanpe la, nou fè tout kalite bagay, nou vote Bill Clinton, nou fè tout kalite bagay, nou mobilize pou nou te voye Aristide retounen Ayiti. E moun Ayiti, moun Ayiti nan moman sa a pa t ka fè Aristide retounen Ayiti. Keseswa Tout lidè politik yo kap pale de chimè louidò, lè konsa m mande kote yo te ye, se nou k la ki voye Aristide retounen Ayiti aprè 3 zan. Si yo te respekte Ayisyen kap viv aleksteryè, paske m pa la fè dyaspora a pesonn moun, Ayisyen kap viv aleksteryè, imigran, si yo te respekte nou pa rapò a peyi Dayiti, jounen jodi a la Jovenel pa ta fè la, menm sa ou wè nou te fè Aristide la, nou tap fè l kont Jovenel pou n fè Jovenel kite pouvwa a. Men, pa gen remèsiman, pa gen resipwosite nan bagay sa yo. Se sa k fè jounen jodi a Jovenel kanpe la. Men m regrèt sa, ti Ayisyen Ayiti yo k ap fè manifestasyon yo pa ka pèmèt pou Jovenel kite Ayiti paske yo manke fòs. Se nou menm ki pou ta kanpe la, bloke lari, al kanpe devan Nasyonzini. Rele anmwe kont Jovenel Ayiti pou sa k ap pase a Jovenel lontan deja. Paske sa n te fè pou Aristide la, nou t ap fè l la kont Jovenel. Men m regrèt sa pou Ayisyen an Ayiti yo podyab, yo pa gen mwayen avèk sa k ap pase an Ayiti, avèk G9, avèk gang Jovenel sa yo k ap masakre pèp la nan tout katye popilè. M regrèt sa pou yo, yo p ap ka fè Jovenel ale. E posiblite genyen la, nou gen 2 posibilite. Si Joe Biden, 3 novanm, li gen eleksyon an, Jovenel prale 7 fevriye 2021. Fòk make sa m di w la. Paske se politik n ap fè. Paske politik se yon bagay konjonktiral li ye. Si toutfwa Trump reeli ankò, Jovenel pral Ayiti, ap kite peyi a 7 fevriye 2022. Ok? Mèsi bokou. Donk se sa m, se sa m, e sa m di w kòm konklizyon. Ok, babay. Bòn joune, salye tout moun pou mwen. Mèsi anpil. N ap kontinye pou moun yo. M salye Ono, Onorab. Onorab mande pou m salye baz Bon Kanèl pou li. Mesye, m salye nou. M salye nou. Ok? 46, alo? Wi, m ap di yon gwo bonjou a tout moun. Alo? Wi, mesye Romanès Samedi. Met granmoun sou ou, gason, ann pale. Pou yon ti pwen m ap fè konsènan de afè de kat yo vin fè menm lè ou pa gen ak de nesans yo fè kat pou ou a. Hein? Sa fèt Lasito. Kòman? Lasito, Lasito nèg yo nèke vini, yo vin fè kat Lasito, epi menm ak de nesans moun pa gen menm, yo nèke parèt yo ekri yon bout papye ba ou, yo tou fè kat ba ou. Ki kote? Lasito sa fèt, Lasito. Ah bon, sa, sou dosye kat m t ap pale talè a? Wi, nèg yo nèke vini, vin fè kat, ou mèt pa gen ak de nesans, yo nèke ekri yon bout papye ba ou, yo di w fè ak de nesans epi al fè kat. Wi, m di sa deja, wi, m di sa, m di gen de kote kat la ap fèt la, ou pa gen ak de nesans, yo fè ak de nesans la ba ou rapid ou fè kat la. M di sa la talè a, wi. Wi, nèg yo e sa yo fè menm. Trè byen. Mèsi bokou. Ok. Aletranje. 305, alo? Wi, e Manet kouman? Monchè n ap goumen. E kote w branche nou la? E nan Florid. Nou salye tout moun Florid. Ann pale. M salye w, m salye pwofesè a. Romanet, jan bagay sa ye la kounye a pa gen kache lonbrit. Konprann? Jovenel li menm, l afiche kòm chèf gang, nou menm fò nou pale bagay la klè pou e vizit Jovenel la Savyen an, se pa lòt bagay se zam li t ay pote ba Odma. Ou konprann? Kisa, ki enterè Jovenel te gen la? Ou wè, ay ki otorite l kontre? Kisa li fè asanble, ki lapawòl pran nan plas piblik, blabla. Se yon zam li t ay pote. Ou wè malgre moun Savyen pa konn ki ap rele, kounye a malgre li kite e gang G9 ap boule moun Bèlè, rache moun, pou al ay Savyen la ba moun yo manti, di l ap met la nan dèyè yo, epi kite tout moun Bèlè yo, se sou Channmas la yo kouche atè a pou kò yo. Gang Kwadèboukè, gang ap boule moun tout kote. Alò bagay la pa gen kache lonbrit, pale bagay la klè pou moun konnen. E si nou pa pran prekosyon, la pèp la pa pran prekosyon, dechouke Jovenel pa gen moun k ap rete. Lè vin pou afè polis yo, polis yo si SPNH ap fè manifestasyon, se pou yon bagay pou planifye pou tout polis nan peyi a leve kanpe paske revandikasyon SPNH la se pou tout polisye ye. Nèg yo se nèg ame ye, Jovenel se yon kriminèl, li lage gang ap touye pèp la, gang ap touye polis, se mare Jovenel epi pou peyi a jwenn yon solisyon. Se mare kenbe fèm pa lage, mande pèp ayisyen pou yo ban nou sipò pou nou mennen batay la, kenbe fèm pa lage. N ap kontinye pran moun yo Rousseau Ezekiel 46 46 alo! Ay nou pèdi l. Nou pèdi l sou yon lòt. Defwa nou pèdi l pou yon lòt rapid. E pandan w wè n la, n ap pran moun yo, n ap prale nan lari a tou, lari a priyorite nou nan moman. 46 alo? Wi alo, bonjou Romanes Samedi. Kote w branche nou la? M branche w depi Belon Lebondyel. M pa tande w byen non. Depi Belon Lebondyel. Ay, dezole, m pa tande mesye Rousseau. Pran lòt.